An anglè, èske w konnen sa 4 mo sa yo vle di, men èske tou ou kapab pwononse yo? Gade videyo a jiska lafen, like, abòne a paj la, pataje l ak zanmi w, fanmi w k ap aprann pale anglè. Lè w abòne, w ap toujou jwenn notifikasyon lè nou pibliye yon nouvo videyo. Nou pral gade kòman ou kapab pwononse mo sa yo epi gade kisa yo vle di an kreyòl. Let's go! Ann kòmanse avèk premye mo a. Kòman w t ap pwononse l? Si sa te konn rive ou te konn pwononse K nan mo sa, m konseye w pa di l ankò. Pou di mo sa an anglè w ap di ni. Ni. Ou p ap di k ni. W ap di ni. Ann tande kòman ameriken ap di l. Knee. Knee. E mo sa guys, kòman w t ap pwononse l? Li vle di kouto. Pou pwononse l an anglè, ou p ap pwononse K. Ou p ap di k knife. Pito w ap di knife. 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 Mo sa a li menm, li vle di konnen an kreyòl. Pou pwononse l, w ap di. Know. Know. Si w ap remake, w ap wè yo pa pwononse K a. An nou gade dènye mo a ankò guys. Nan mo sa ankò, ou p ap pwononse K a. Se kòmsi w siprime tout K yo. Pou pwononse mo sa an anglè, w ap di knack. Knack. Knock. Knock. Kounye a guys, èske w te konnen kisa knock vle di an kreyòl? Knock an kreyòl vle di fwape. Pa egzanp, lè w ap fwape yon pòt, ko ko ko. Li vle di knock an anglè. Knock. M deja konnen w te renmen videyo a, si w ta renmen plis videyo konsa, ekri mwen vle nan kòmantè a.